La li se yon ti granmoun. Gade. Li chita la byen cool, byen relax. Li poze l. Ou poze w sexy, ou relax. Right? Gade. Pye l anlè. Sa m ap fè la? Sa m ap fè la? Gade manman menm ap travay. Right? Ap travay mwen m pral pran wout la la m prale nan yon. Kote m prale? Nan klas m prale. Brasserie Créole klas. M al nan Brasserie Créole klas. Demen maten m lage l pou nou. Jeline ki pa la avè m. Jeline Estelle kameraman. Ti dwèt la l ap gade. Gade. Olye pou gen kamera e dwèt mwen w ap gade. Sa w anvi di la? Sa w anvi di la, hein? Kisa w anvi di la? Alex, olye pou w prepare w pou w al nan bagay, ou t ap filme Jeline. Ki lè l ye la? 6 è 39. Fò m sot la a 7 è. Voye bò lòt bò a 10 è. Mwen m ap travay mwen. Paske w konn klas, klas toujou on time. Wi. Klas la pa jwe li menm. Depi w wè l rive, l on time. Sèl jan pou klas pa jwe. Si poko gen moun. Klas pa fè moun ret ap tann li menm. E moun ki tann, e li k tann moun. Sa fè m bay Maestro Richie yon gwo, yon gwo aplodisman pou sa, yon gwo kredi. Big up li pou sa menm. Jeline, di moun yo klas Brasserie Créole aswè a. N ap tann tout, sitou moun New York, New Jersey, Philadelphia, Maryland, Connecticut. Klas ap tann nou aswè a. Right? Right, Jeline? Jeline? Right? Jeline? Jeline di m pa sou pale. Enben m p ap rete non. Ok, bon m mete bagay nan pye mwen. Wè, sa ap kase rad. Wè. E pa ret pale anpil sèlman non. Sa travay wi papa. Di yo sa. Di yo sa Jeline, ou kouche sou twòn ou, manmi ap kase rad, papi menm sot benyen l ap met rad sou li pou l al travay. Se travay yo ye papa, chak moun gen afè pa yo pou fè. Fò w travay, si w pa fè tach ou a, l ap rete empty, epi guess what? Kay la ap on bò pi wo. E 3 wòch dife a nou ye la a? Ou konn 3 wòch dife, ou konn sa k 3 wòch dife a? Chak moun ap fè sa, chak gen. Èske ou konn sa k 3 wòch dife a? Ou kote mete manje bouyi. Yeah, m konnen, nou menm moun Pòtoprens nou ye, nou pa konn anyen. M se moun andeyò m ye papa. M leve nan 3 wòch dife, m leve nan recho, recho chabon. Ou konprann? Anvan te bit ti cheri, se te 3 wòch dife. Se te 3 wòch dife cheri. E ou menm ki pa konn 3 wòch dife kounye a, right? E ou ki pa konn 3 wòch dife kounye a, right? Ou pa konn 3 wòch. Ay, li rale bouch li, tan l frekan. Tan l frekan. Tan l frekan, gade. Li pa kouri vre a sa. Ay, n ale. Nou p ap pran tan ankò. Hey! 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 Doudou skola. Ploge, ploge. Sa pye sa gen la? Pye l kwaze. Gade sa. Pye l kraze. Kot bouch mwen? Pran bouch mwen mwen please. Bouch mwen, bouch mwen plen lajan ladan l la. It doesn't matter. Nenpòt kle la. Bon yo tout kle yo gen, gen kle kay la. Non, ou mèt pran sa. Sa se pi bon pou mwen. Oh, oh. Li gen mwens kle ladan l. Enben, mwen m ale. See you guys.